Bonswa tout fanatik AF Promo, tout fanatik Love Me spesyalman. Kòman nou ye? Espere ke nou tout anfòm. Alò, aprè midi a, nou pase fè yon ti pale ansanm avèk tout fanatik fidèl AF Promo. Alò, m ap kite nou ansanm avèk Diflo k ap salye nou avan ke nou kòmanse. Bonjou, bonswa guys, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Depi nou wè moun sa, nou gentan konn kiyès se aktè nou Diflo. Alò jodi a, nou vin fè yon ti pale ansanm avèk nou konsènan de pwojè Victime de joie. M ap kite aktris Lovely pou ka ban nou plis detay konsènan de dyalòg n ap fè jodi an guys. Alò mes amours, jan nou kapab tande l la, nou vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. Kote nou vin pale ansanm avèk zanmi nou, sipòtè nou yo, moun ki toujou sipòte nou, ki toujou la pou nou. E malgre tou, malgre jan dèfwa nou konn pran anpil tan pou nou lage epizòd yo, yo toujou rete fidèl ansanm avèk nou. E kòmsi n santi se nou menm ki enfidèl, paske tout moun yo toujou ap mande nou lage epizòd yo pi rapid. Pwojè a bèl, yo toujou fè de bèl kòmantè. E n ap di nou tout mèsi, tout moun ki toujou pataje videyo yo pou nou, tout moun ki abòne, n ap salye nouvèl abòne nou yo, n ap di nou byenveni sou chanèl la, e tout ansyen abòne nou tou, n ap toujou di nou kontinye pataje videyo yo pou nou. Alò mes amours, pwojè a, nou nan fen pwojè a, se sa k fè demen lendi a nou p ap jwenn pwojè a. Paske nou nan fen pwojè a, se fen n ap planifye pou nou kapab ban nou fen pwojè a. Men mes amours, gen anpil lòt bagay k ap vin dèyè. Se pa paske nou nan fen pwojè a pou n konnen ke nou tou kanpe. Travay la se yon travay k ap kontinye jiskobou li ye. Alò m ap kite nou ansanm avèk Diflo toujou k ap ban nou plis detay pou m ap tounen avè w. Bon, pou moun k ap kontakte nou yo mezanmi, gen anpil moun k ap prive nou e ki ta renmen entegre gwoup la. Se vre, nou bezwen moun nan moman paske nou pral gen anpil bèl pwojè k ap vini. Men malerezman mezanmi m ap di nou sa ke moun yo rete vrèman, vrèman, vrèman lwen. Paske gen moun ki kapital, gen moun ki Santiago k ap kontakte nou. Pa bliye nou menm, n ap fonksyone jis La Romana. Sa vle di se pou rezon sa nou pral kite 2 nimewo telefòn k ap pase anba ekran. Ou kapab kontakte nou nan nimewo sa yo ki se 8 29 907 79 65. E 8 49 283 35 14. Alò mes amours, nou kapab kontakte nou nan nimewo sa. Men aktyèlman, nou poko gen gwo preparasyon ki fèt pou moun ki rete lwen yo. Paske nou konnen fòk yo ta rejwenn nou pou nou te kapab choute ansanm, pou nou te kapab travay ansanm. Pou le moman, si tout fwa gen yon moun k ap viv La Romana, spesyalman Bidja Peleila, Bidja Bèlde, Bidja Pandi, Pikapyèl, li p ap yon pwoblèm pou nou fonksyone ansanm. Nou bezwen moun, n ap chèche moun paske nou bezwen travay plis, nou bezwen fè kè tout fanatik nou yo kontan. Alò mes amours, nou bezwen fè kè nou kontan e n ap jwenn pi bèl travay toujou, nou pral jwenn pi bèl imaj, pi bèl bagay. Alò m ap di a chak moun, a chak sipòtè AF Promo, yon moun ki vle ede AF Promo, swadizon ke nan sa ke Bondye mete sou kò w kapab ede nou, pa ezite ede nou, ede nou avèk yon konsèy, ede nou avèk sa ou genyen, ou kapab toujou kontakte nou nan menm nimewo sa yo. Alò nou renmen nou anpil, nou renmen chak moun k ap swiv nou Ayiti, Repiblik Dominikèn, Brezil, Etazini, chak fanatik nou yo k ap viv nan lòt peyi k ap swiv nou, nou voye yon gwo kout chapo pou nou, ke Bondye kapab pwoteje nou, gade nou, kouvri nou. AF Promo renmen nou anpil. Nou te kontan avèk nou. A la pwochèn.